Bonjou, bonswa, tout moun. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou ki trè espesyal. Yon videyo ki gen anpil bèl konsèy ladan. Nou deja konnen mwen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Jiskavan m kòmanse, m koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo. Tout nouvo abòne m yo, m di nou mèsi anpil. Ok, tout moun ki pataje videyo yo, tout moun ki kòmante yo. Ok, m di nou mèsi anpil. E tout moun ki poko fè l yo tou, m di nou mèsi. M kwè, de tanzawot, travay la ap fèt pi byen. E se gras a nou menm tou ki fè travay la mache pi byen. M di nou mèsi anpil anpil. Jodi a, mwen vin avèk yon videyo pou nou ki trè espesyal. M vin pale nou sou yon sijè ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Ok? Mezanmi, m swete nou rale ti chèz ba nou pou nou ap gade videyo sa. Se yon videyo ki gen anpil egzanp ladan l, yon videyo ki chaje anpil bèl konsèy ladan l. Nan lavi, lè ou se jèn fi, se pa pou tout pri pou w bay tèt ou. Ok? Se pa pou tout pri pou ou bay tèt ou. Sa sa vle di? Se pa pou kenpòt bagay pou kouri livre tèt ou. Lè se jèn fi ou ye, ou dwe kenbe karaktè w, ou dwe kenbe dinite w. Ok? Se pa pou kenpòt bagay pou kouri bay tèt ou, pou livre tèt ou ansanm avèk kenpòt moun. Se pa paske ou bezwen soti nan mizè w ap viv la, pou kenpòt gason lonje men ba ou, pou ale ansanm avè l. Ok? M ka eseye konprann, w ap viv yon mizè ki vrèman difisil, yon sikonstans ki vrèman di. Men e pa paske ou nan mizè a, e pa paske ou nan sikonstans lan, e pa paske ou nan pwoblèm ou pa ka mete rad la, pwoblèm ou pa ka mete fo cheve nan tèt la, pwoblèm ou pa ka fè zong lan, ok? Pou kenpòt gason, kenpòt gason, yon moun ou pa t panse, yon moun ou pa t espere nan lavi, ok? Pou lonje men ba ou, pou gentan bat pou kenbe men l w al ansanm avè l. Ebyen si vle ou ka regrèt wi, cheri. Ou ka regrèt lavi w. Gen yon bagay ou fè jounen jodi a, demen si vle ou ka regrèt. Menm si m ta eseye konprann moman yo vrèman difisil, moman yo vrèman di, men pran pasyans. Menm jan w te kòmanse pran pasyans lan, ok, toujou mete Bondye nan afè w, Bondye ap delivre w. Byen petèt ou ka, annik moun nan lonje men ba ou, ou gentan lonje men ba moun nan pou ale ansanm avè l. Demen si Dye vle, ou ka gon dlo nan je w. Ou ka gon dlo nan je w ki pap janm koule. Ok? Ou ka gon dlo nan je w ki pa janm cheche. Fò nou evite sa. Ok? Sikonstans yo vrèman di. Men jan nou te kòmanse kenbe diyite nou an, nou te kòmanse kenbe karaktè nou an, an nou kenbe l konsa medam. Paske jou delivrans nou pa lwen, jan pwovèb la di, lè l pral jou li fè plis nwa. Nou ka eseye konprann, bagay yo di vrèman, bagay yo difisil pou nou, men kenbe diyite nou, kenbe valè nou, kenbe respè nou. Se pa paske ou pa ka manje, e pa paske ou grangou pou kite kenpòt moun mennen w nan yon restoran. Ou ka fin kite kenpòt moun mennen w nan yon restoran. Manje sa w manje a, se yon manje ki ka mete yon dlo nan je w ki p ap janm cheche. Manje sa w manje a, nan restoran sa w ale a, demen si Dye vle ki ka rann ke ou p ap viv tankou moun. Demen si Dye vle ki ka rann ke w ap mande lanmò pou tèt ou. M ka eseye konprann, grangou pa dous. Ok? Grangou pa dous vrèman. Men, an nou fè bagay yon lòt fason. E pa kenpòt moun pou kite pran w mennen w nan yon restoran. Demen si Dye vle, sa ka pase mal pou ou. Yon moun ou pa t espere nan vi w. Ok? Pa kite grangou, pa kite grangou fè w fè ou pa, pa kite grangou fè w fè sa ki pa t nan ide w. Vrèman grangou pa dous. Ok? Men demen si Dye vle, gon bagay w al fè pou grangou. Gon moun w al frekante pou grangou. W ap mande lanmò pou tèt ou. Se pa paske laj ap moute sou tèt ou, ou bezwen marye, pou asepte kenpòt moun ofri w yon bag, pou dakò bag sa. Ou. Ou ka aksepte bag sa, demen si Dye vle bag sa tounen yon frèt pou ou. Ou ka aksepte bag sa, bag sa w aksepte a, demen si Dye vle, mete yon dlo nan je w. Ou ka eseye konprann vrèman laj ap moute. Ou bezwen fè yon fwaye, ou bezwen marye vrèman. Men aprann chache konnen avèk ki moun ou pral fè fwaye a. Aprann chache konnen avèk ki moun, ki jan de moun moun sa ye. Paske demen si Dye vle pou pa gon soufrans. Demen si Dye vle pou pa mande Bondye lanmò pou tèt ou. Ok? Se gwo konsèy m ap ban nou la medam. Ok? Pran sa yo an chaj. E pa paske laj la moute sou tèt ou, ou bezwen marye, ou pral asepte kenpòt bag nan men yon gason. Nan men kenpòt gason ou asepte yon bag, bag sa ka mete w a dlo nan je. Apre bag sa ka mete w nan dlo nan je, bag sa ka rann lavi w difisil, ou ka menm mande lanmò pou tèt ou. Se pa paske nou gen 7 an renmen, 6 an renmen, pou moun nan mande w maryaj pou kouri di l wi. Non, pa kouri di moun nan wi. Ou ka kouri al marye, lè fini ou regrèt lavi w. Paske jan pwovèb granmoun yo toujou di, moun ou renmen an, se pa avè l ni ou marye, se pa avè l ni ou fè pitit. Pa ki jan? Dèfwa ou konn renmen ansanm avèk moun nan. Se pa yon moun ki konn gade w nan zye. Se pa yon moun ki konn touche w. Ok? Aprè nou vin marye, oubyen aprè nou vin fè pitit, moun sa ki pa t konn gade w nan zye a, toutan se move kalòt, toutan se move jouman. Ok? Moun sa vin santi ke ou pa pou bon pou li ankò. Moun sa vin santi ke ou pa nan mezi l ankò, ou pa ran l ankò. Ok? Lè sa, ti tete ou te byen kanpe, kounye a ou vin fè pitit tete a vin long, moun sa vin santi ke ou pa nan, ou pa nan gou l ankò. Gon seri de bagay anvan nou antre nan yo, chache konnen avèk jan de moun ou annafè a. Se pou moun demen si Dye vle ki pral mete ou nan rèl. Se pou moun demen si Dye vle ki pral mete ou nan sa k pa bon. Vrèman fò nou marye. Fò nou marye. Ok? Men fò nou aranje nou avan. Fò nou aranje sa. Paske demen si Dye vle pou pa nan kriye. Demen si Dye vle pou pa gon dlo nan zye ou ki pap janm cheche. Se pa paske ou nan difikilte. Lavi di. Bagay yo pa bon. Ou dakò asepte antre nan relasyon avèk yon mesye marye, ki gen plizyè pitit e ki gen menm 3 lòt fanm sou kote. E pa paske bagay yo difisil pou w asepte yon bagay konsa, jèn fi. Poze w, poze w. Bondye ap voye pa w la ba ou kanmenm. Ap gon dlo ki pap janm cheche nan je w. Depi se jan de frekantasyon sa w al fè, depi se jan de frekantasyon sa w al fè, depi se jan de relasyon sa w al fè, vrèman vre m ka eseye konprann bagay yo difisil. Fanmi an pa gen posiblite pou ede w pou peye lekòl la. Fanmi an pa gen posiblite pou ede w fè yon seri de jan de bagay. Men pran pasyans. Ok? Dèske lavi difisil, dèske peyi di, ou asepte antre nan yon relasyon ansanm avèk yon mesye marye ki deja plen pil pitit. Ou asepte antre nan avèk yon mesye marye ki gen menm 3, 4 fanm lòt sou kote. E ou menm kot avni ou? Poze lespri ou. Ok? Ale lekòl. Kwè nan edikasyon. Toujou anplwaye sajès ou. Epi w ap wè tout bagay trè fasil. Ok? W ap wè tout bagay trè fasil. Lavi ou te wè ki di a, w ap wè li trè dous. Move eksperyans ou te vle al fè nan vi w la, w ap reflechi avè sa, w ap di non, m p ap fè move eksperyans sa. Mezanmi, m vin pote ti videyo sa pou nou. Se ti videyo ki trè, m deja di nou se yon videyo ki trè espesyal. Ok? Li vrèman espesyal. Se yon videyo ki a plizyè aspè, pou medam yo e pou mesye yo tou. Mesye yo, m ap pale ansanm avèk nou kounye a. Jenn gason parèy mwen yo. Se pa tout rezidans pou jwenn pou di wi. Fò w aprann di non. M ka eseye konprann move lavi, move sitiyasyon. Ok? Vrèman vre, ti rezidans lan se pa yon bagay ki fasil. Ok? Ou ka jwenn yon rezidans vrèman, kenpòt moun ka ofri w yon rezidans. Men demen si rezidans sa ka mete yon dlo nan je w tou ou menm ki gason. Rezidans sa ka rann ke ou mande lanmò pou tèt ou. Fò w aprann di non. Gen de rezidans, gen de moun ki ofri w yon rezidans. Fò w souke tèt ou menm si ke m nan mizè vrèman vre men rezidans sa m pap pran l, m pap pran l, m pap pran l. Paske sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Pa janm gen moun ki konn destinasyon w. Pa janm gen moun ki konnen kòman demen si vle va ye. Ok? Jodi a vrèman vre, ou ka jwenn yon moun ofri w yon rezidans. Yon moun ou pa t panse nan vi w, yon moun ou pa t espere. Men pou vi ke move lavi, move sikonstans, fò w oblije asepte. Men, rezidans sa ou asepte a, li ka rann ou ap fè tout vi w ap kriye. Li ka rann ou ap fè tout vi w ou pa itil tèt ou anyen. Fò w aprann di non. Ok jenn gason? Se pa tout janm ki ouvri pou kouri antre. Paske l vle ba ou pou kouri pran. Fò w aprann di non. Se pa tout janm, se pa tout janm yo ouvri ba ou pou kouri antre. Non. Gon janm yo ouvri ba ou. Gon janm ki ouvri ba ou se pou di non. Mèsi, mèsi, m pa bezwen. Ok? Gon moun nan ouvri janm li ba ou, plak ou kouri antre. Demen si leve ou ka kriye. Demen si leve ou ka gen yon ògèy ki pap janm pase nan vi w. Fò w aprann di non, jenn gason, aprann di non. Paske gen de janm yo ouvri ba ou, fò w di non, m pa bezwen janm sa, mèsi. Ok? Fò w aprann di non. Fò w gen yon karaktè dòm pou w aprann di non. Dakò? Pa bese valè w. Pa bese tèt ou. Paske bagay yo difisil anpil. Jounen jodi a vrèman bagay yo ka difisil. Jounen jodi a bagay yo ka wòch sou wòch pou nou. Ou pa wè moute ou pa wè desann. Men pa desann valè w, pa desann valè w. Pa al fè sa k pa t nan ide w. Ok? Pa desann valè w. Ou pa konn demen si Dye vle kòman sa ka ye. Ou ka desann valè w jodi a. Demen si Dye vle, w ap rejwi. W ap rejwi avèk yon rèl. W ap rejwi ansanm avèk yon doulè. W ap rejwi ou san valè, ou san diyite. Ok? Pa bese tèt ou, pa bese valè w dèske bagay yo difisil jounen jodi a. Toujou kwè nan lapriyè, kwè nan travay, jenn gason, w ap soti kanmenm. Pa kite move lavi fè w bay dinyite w bon mache. Ok? Pa kite move lavi fè w bay dinyite w bon mache. Lè sa w ap regrèt, ou gen pou regrèt nan lavi w kanmenm. Asepte soufrans, asepte soufrans. Vrèman soufrans pa dou. Ok? Pa gen moun k ap renmen viv nan yon sitiyasyon ki di. Men, gen kèk bagay lè yo rive nan vi w asepte yo. Ok? Pa bese tèt ou. Paske demen si Dye vle, ou pa konn sa Bondye sere pou ou. Ou ka bese tèt ou jounen jodi a. Ou ka desann valè w jounen jodi a. Ou kay vann dinite w. Demen si Dye vle, w ap bezwen achte dinite w, ou p ap kapab. Demen si Dye vle, w ap bezwen leve tèt ou, ou p ap kapab. Paske w t al bese tèt ou nan move kondisyon. Paske w t al vann diyite w kote w pa t dwe vann li. Lè sa ou dwe ou gen lè sa ou gen yon dlo k ap nan je w ki p ap janm cheche. Ok? Menm si bagay yo di, menm si sikonstans yo vrèman frajil, ok? Sikonstans yo dwòl, dwòl anpil. Toujou mande Bondye fòs, mande Bondye direksyon. E l ap ba w direksyon. Mande Bondye travay. Kwè nan travay, tande jenn gason. Kwè nan travay. Ok? Pa bese tèt ou. Pa vann diyite w pou kenpòt bagay. Pa fè anyen si pou fè l fòk ou vyole konsyans ou. Non, pa fè sa. Ok? Si pou fè yon bagay, fòk ou vyole konsyans ou. Gen de bagay ou fè se konsyans ou ou vyole. Pa egzanp, ou nan nesesite yon ti travay, ou al kot patwon an antanke gason. Patwon mande, fòk ou fè yon lòt bagay ansanm avè l. Patwon mande, fòk ou antre nan yon ti chanm ansanm avè l. Fòk ou di non. Ok? Fòk ou gen kouraj pou di non. Ou nan nesesite vrèman pou travay la. Ou nan nesesite vrèman pou 50 goud la, pou 1000 goud la. Etanke gason, ok? Pa al fè yon bagay konsa. Fòk ou aprann di non. Ok? Diyite w fò w respekte li. Ok? Fòk ou pran sa o serye. Jounen jodi a, move lavi ka rann ou fè w ap soufri. Move lavi ka rann ou bagay yo parèt dwòl pou ou. Move lavi ka rann ke ou santi ki pa gen espwa pou ou ankò. Men, pa al vann dinite w pou granmesi. Pa al vann dinite w, pa al fè yon bagay ki pa t nan. Se kòmsi se vyole w vyole konsyans ou. Konsyans ou pa anpè. Ok? Malgre w al fin fè bagay la, ou santi w pa alèz. Non, pa fè sa. Rete nan soufrans ou te ye a. Bondye ap delivre w kanmenm. Pa chwazi bese pri tèt ou. Paske lavi pa ofri w anyen. Pa fè sa. Ok? Pa chwazi bese tèt ou. Pa chwazi vann tèt ou pou ti kòb. Pa chwazi vann tèt ou. Ok? Pou bagay ou pa t panse, ou pa t vle. Ok? Paske ou di lavi pa bon, bagay yo pa bon. Ou al fè yon bagay ki pa t nan entansyon ou. Demen si vle w ap regrèt. Demen si vle w gen pou regrèt. Paske gen de bagay nan lavi, ok, fòk ou asepte yo. Gen de moman ki rive nan lavi, se de moman obstak yo ye, fò w asepte yo. Se pa paske bagay yo pa bon pou w oblije vann tèt ou nan yon ti pri. Ok, pou w oblije bese tèt ou kote ou pa t dwe bese l. Ok, tèt ou se yon bagay ki dwe chè. Pyès moun pa dwe gen kòb pou achte tèt ou. Ok? Pou kite moun pral mennen w nan move aksyon. Ou pa kite moun al di w al fè sa, m ap peye w, al fè sa, m ap peye w. Non. Ou malgre ou menm ou konnen sa e pa yon bagay ki nòmal li ye. W ap fin touche kòb la, w ap fin pran kòb la, w ap santi w ap mal dòmi. Ok? Ou p ap, w ap manje kòb la, ou p ap alèz. Mezanmi. Konprann nou. Move lavi m ka eseye konprann. Move lavi se yon bagay ki di. Move lavi si ke ou pa pran san ou, ou pa pran frèt tèt ou. Si ke ou pa pran san ou, ou pa pran tèt ou, ki ka rann ou al mete, ki ka rann ou al fè yon move bagay, ki ka rann ou al fè move aksyon, san w pa t espere. Mezanmi, m vin pote ti videyo sa pou nou. Se yon fason pou nou konprann kijan n ap viv. Se yon fason pou nou pa rabese tèt nou, pou nou pa al mete tèt nou nan yon sitiyasyon ki trè grav, kote nou pa t espere, kote nou pa t vle. Fi kon gason. Pou n al fè yon bagay, demen si te vle, ki ka rann n ap soufri, ki ka rann nou gen yon dlo nan zye nou ki pa janm cheche. Ok? Menm si lavi a difisil jounen jodi a, asepte l. Kwè nan edikasyon. M kwè ke apre w fin gade ti videyo sa a, w ap abòne ansanm avè m, w ap pataje l nan tout gwoup. Nou deja konnen ke mwen se Henry Papa Bonkè, mèt konsèy la. Babay!